Chers amis, aujourd'hui, on va parler de nos relations avec les autres. Souvan, nou maltrete lòt la, nou imilye lòt la, nou meprize lòt la, nou kritike lòt la. Nou priyorize dezi nou yo sou lòt la. Se kòmsi se nou menm sèl ki gen dezi. Se kòmsi se nou menm sèl ki son kichòy epi lòt la pa reprezante absoliman ryen nan zye nou. Se kòmsi se nou menm sèl ki gen ògèy, ki gen kòlè. Se nou menm sèl ki kapab posede, se nou menm sèl ki kapab rive, se nou menm sèl ki gen objektif. Se kòmsi lòt la pa reprezante anyen. E nou pretann di ke n bezwen lòt la renmen nou, nou pa janm deside renmen l. Nou pretann di ke n bezwen lòt la gen bòn relasyon avèk nou, men kisa pou n fè? Kisa nou fè pou ke lòt la gen bòn relasyon avèk nou? Yon moun ke w ap repouse tout tan, yon moun ke w ap meprize tout tan, yon moun ke w ap maltrete tout tan, li enposib pou moun sa a entretenir de bonnes relations avèk ou. N ap gade byen, aujourd'hui, nos patrons, eux, ils sont des tyrans. Ils tyrannisent leurs sujets. Pour rien, on patwon rele nan tèt on anplwaye. Pour rien, on patwon meprize on anplwaye. Pour rien, on patwon joure yon anplwaye. E se patwon, anplwaye yo toujou pa vle wè yo. Anplwaye yo toujou rayi yo. Anplwaye yo toujou degoute yo pour la simple bonne raison paske yo pa apresye anplwaye yo. Yo pa bay anplwaye yo valè ke yo merite. C'est de même un mari qui ne sait pas féliciter sa femme, un mari qui ne sait pas bien prendre soin de sa femme, ce mari ne va pas être aimé par sa femme. Parce que l'amour, l'amitié, ça se construit. C'est pas de la chance, c'est pas un coup de baguette magique. Pour avoir de très bonnes relations avec les autres, li mande pou ke nou travay pou sa. Li mande pou ke nou fè des efforts sur nous-mêmes, sans quoi nou p ap rive entretenir vraiment de très bonnes relations avec les autres. Chers amis, yonn nan bagay ki prime lè n ap fonksyone avèk moun, se pou nou evite kritike yo, se pou nou evite meprize yo, se pou nou evite kondane yo pou kèlkeswa rezon. Paske chak fwa w ap kritike moun nan, ou mete l sur la défensive. E moun sa w ap kritike a p ap gade w konsa ou menm tou san li pa kritike w. Lè w ap eseye kondane lòt la, li menm tou, li p ap gade w konsa san l pa kondane w. Anpil nan nou toujou inyore sa, surtout pour nous les parents. Nou toujou gen tandans pou ke nou kapab refoule mizè nou, soufrans nou, sa n ap andire sou timoun yo. Men se pi gwo erè ke nou te ka fè lè n leve yon timoun pandan ke n ap refoule tout remò nou, tout depresyon nou, tout soufrans nou sou timoun yo. Nou vin fè timoun sa yo grandi avèk des traumatismes k ap lakoz ke timoun sa yo pa ka entretenir de bonnes relations avèk lòt yo nan sosyete a. On timoun ki pase tout tan l ap imilye lakay paran l, li nè ke aprann de paran l yo l'humiliation. Se nòmal, chak fwa l ouvri bouch li pou se imilye l ap imilye lòt timoun. On timoun ki leve nan yon mezon toksik kote manman l ak papa l ap goumen tout tan, se nòmal. A lekòl, premye bagay pou timoun nan fè depi l gade yon lòt timoun se ba l on kout pwen, se goumen avèk li, paske li, se sa qu'il a appris dans sa maison. On timoun ki leve, ki grandi nan yon mezon kote ke c'est la prière, c'est la parole de Dieu, c'est l'amour, c'est cela qui règne. Wi, dans cette maison. Ebyen, timoun sa, li gen 90% chans pou lè l ap grandi, pou ke li transmèt de l'amour. Parce que c'est cela que lui, il apprend. Oui, c'est cela que lui, il a appris. Il a appris tout ça chez ses parents. Chers amis, youn nan bagay nou dwe konnen, se ke li ekstrèmeman enpòtan pou ke nou fè anpil efò pou nou antreteni de trè bòn relasyon avèk lòt yo. Il faut intéresser vraiment aux autres. Souvan nou pran pòz ke nou enterese a lòt la, men nou pa enterese a li vrèman. Il faut intéresser vraiment aux autres. Chers amis, si n pran yon ti tan pou ke nou panse a lòt la, sa ka pèmèt aske nou rive genyen de trè bòn panse osijè de lòt la, k ap fè lè n ap pale avèk li, n ap ka jwenn de konpliman, de vrè konpliman pou n fè li, san n pa bezwen ap chèche twonpe li nan fè l de fos konpliman. Paske moun yo pa egare, chers amis. Lè n ap fè yon moun yon konpliman ki pa vrè, moun nan wè sa. Paske imajine w, si ou ta di yon fi ki san cheve ke cheve l long, èske w panse menm si l ap griyen dan avèk ou, l ap ri paske w di cheve l long? Men li konsyan ke l pa gen cheve. Se pa paske w di cheve l long ki pral fè cheve pouse. Sa vle di yon moun ki entelijan ap gade w wè se twonpe w ap chèche twonpe li. Lenpòtan, pandan mwen di nou li enpòtan pou nou enterese a lòt yo, men fòk lè n ap enterese a yo, nou enterese a yo vrèman. E lè n ap fè yo de konpliman, fò n fè yo de vrè konpliman. Pa eseye fè de fos konpliman, paske lè w ap fè lòt la fos konpliman, w ap montre lòt la ke w pa sensè vizavi de li. E otomatikman on moun dekouvri ke ou pa sensè vizavi de li, ou pa kredib, enben, relasyon avèk moun sa deja mwatye brize. Paske relasyon an deja a on pwen mò. Chers amis, on relasyon amourez se tankou s on kont an bank. Lè kont lan byen gani, ou ka rive ou pran du crédit sur ce compte. Ebyen, lè kont lan tou mal gani, li enposib pou jwenn kredi sou kont lan. Ou konn sa sa vle di? Lè ke ou antreteni de bòn relasyon avèk lèzot, menm lè w fè dè zerè, menm lè w fè de ptit zerè, sa pa vle di ke lòt yo, y ap pèdi konfyans nan ou pou sa. Paske ou gen yon kont ki byen gani. Paske deja ou te gentan gen de trè bòn relasyon avèk yo. Men, lè ou te deja pa gen de bòn relasyon avèk lèzot, kèlkeswa erè w fè a, ap brize tout lyen ke w te gen avèk yo. Chers amis, youn nan bagay ke nou dwe konnen se ke pa gen yon pi bon mwayen pou ke nou fè yon moun fè yon bagay ke sisite dezi la lakay li pou l fè l. Paske tout moun egoyis, pèsonn moun pa vle dakò ke se yon lòt ki pase yo lòd pou di yo fè tèl choz. Ebyen, nou dwe viv avèk takt, avèk diplomasi. Meyè fason pou ke nou enfliyanse yon moun pou l fè yon bagay, se montre moun nan ke se li k ap pran desizyon ak pwòp tèt pa li. Se yon estrateji ki trè efikas pou pèmèt aske si n bezwen fè nenpòt ki moun fè nenpòt ki sa nou vle, l ap fè li trè fasilman. Paske l'homme de nature non orgueilleux, lè moun nan santi ke li valorize, li santi ke li respekte, li santi tout bon vre ke se li k ap pran desizyon ak pwòp fòs pa li, oh, l ap kouri fè sa w te bezwen an san w pa t menm mande l. Youn nan estrateji ki efikas pou n fè moun aksepte lide nou, se fè moun nan kwè ke lide a soti nan li. Otomatikman ke w fè l kwè lide a soti nan li, pandan ke ou remonte yon fo souvni nan sèvo moun nan, ou fè remonte yon fo souvni, ou rakonte moun nan yon istwa, yon istwa banal ki fè remonte nan sèvo l yon fo souvni, moun nan otomatikman moun nan kwè ke tout bon vre lide a soti de li, l ap tou anbrase lide a. Paske dezòmè nou toujou gen tandans pou nou valorize sa k soti de nou. Chers amis, mwen p ap fè yon audio sur la manipulation, men m ap fè yon audio sur comment entretenir de bonnes relations avec les autres. Chers amis, il faut aimer les autres. Il faut les aimer de tout cœur. Fòk ke lè ou di ou renmen lòt la, ou renmen l tout bon. Paske poukisa? Le cerveau, c'est un transmetteur d'énergie. Si ou di ou renmen lòt la, ou pa renmen l vre, ebyen, tôt ou tard, lòt la ap vin dekouvri sa, paske Onde elektwomagnetik ke sèvo ap emèt, yo menm, sou fòm telepati, sa vle di telepatikman, lòt la li menm l ap resevwa onn sa yo. E to ou ta l ap fini pa reyalize ke si sa w te konn ap di yo se manti oubyen se verite. Chers amis, fòk nou fè tout sa n kapab pou ke nou enterese a moun k ap fonksyone bò kote nou tout byen. Pour terminer, ban m rakonte nou yon anekdòt. Te gen yon nonm ki te vrèman bosal. Misye marye avèk yon fi, le maten lè l leve, menm bonjou l p ap di fi a. Le aprèmidi lè l vin sot travay, li rantre nan kay la san l pa janm di fi a absoliman ryen. Men li bay fi a tout sa fi a bezwen. Men malerezman, relasyon l avèk fi a pa janm ka mache byen. Yon jou, misye al konsilte yon sikològ. Sikològ la di, Zanman m, lè w leve le maten, fè yon ti souri avèk madanm ou, di l yon bèl bonjou. Lè w vin sot travay le swa, kouri anbrase li, ba l yon bèl bizou, epi mande l kòman l te pase jounen an. Chers amis, nan demen de trè bonè, mesye a leve, lè madanm ni reveye, li di, Bonjour chérie, comment a été la nuit? Li fè ti pale avèk dam nan. Dam nan sezi, men dam nan di, Gad on mirak, kisa k ap pase mesye la? M pa konprann, èske se nan yon rèv m ye? Dan laprèmidi, lè misye vin sot travay, li bay dam nan yon bizou, e answit, pi rèd, li pale avèk dam nan. Men, lè misye deplase, dam nan ap mande, li di, èske se nan yon rèv m ye? Oubyen èske se mari m nan, menm moun m te konnen an ki konsa avèk mwen? Yon souri sèlman, yon ti bonjou, transfòme tout yon relasyon. E relasyon de moun sa yo ki te a yon pwen mò, relasyon an vin pi solid ke jamè. Mwen di nou tou sa pou m di nou, yon ti sourire vaut plus que l'or. Nou dwe sourire, sourire autant de fois ke n kapab. Chak grenn moun ke nou rankontre, lè n ap salye moun nan, souri avèk li. Chak moun ke n ap fè yon konpliman, chak moun ke n ap fè yon reprimann, chak moun ke n ap diskite avèk li, souri. Wi, paske yon bo souri li vo plis ke lò. Yon bo souri li vo plis ke dyaman. Sourire, pa janm sispann sourire, paske sourire se yon medikaman. Sourire à la vie, sourire à chak moun ke nou rankontre, sourire, sourire pou n sourire. Wi, renmen lavi, renmen pwochen nou, viv byen avèk moun ki bò kote nou. Wi, nou dwe souri chak jou. Nou pa dwe janm sispann souri. An nou souri ak lavi. Souri. Souri..